Ok, moun mwen yo, jodi a la nou avèk yon staff etidyan ki fè pati senkyèm pwomosyon. Ok, alò, nou ap fè demaraj an eke la. Ok, se sa k ap fèt la. W ap swiv. Nou gon fil la. Konsa. Ok. Bon, nou rive nan yon distans. Ok, nou stope l la. Apre montre w li. E pyès n ap itilize a se 50 pa 50. E kounye a, elèv la chèche dezyèm fil lan. Ok. E konsa. Nou gen yon lòt, nou gen yon lòt gwoup ankò. Ki nan bò sa a, se de gwoup nou fè l. Gwoup A e gwoup B. Fil la mare, mesye. Yon fil mare, fil la n ap prale chèche. Ok. Mesye, kiyès k ap travay? Se yon elèv ou ye? Ok. Se ou menm chèf. Dakò. Chèf la ap mare fil li la. Se byen sa. N ap gade kòman l ap pase fil lan sou lòt lan. N ap gade sa. N ap gade pou nou wè. Ok. Èske w wè sa k fèt lan la? La ou gentan lage l. Sa vle di fil lan gentan mare la. Pa gen kesyon de bay fil lan ne. Nou menm nan tewori konstriksyon nou menm, nou pa bay fil lan ne nou menm. Ok, si w vle ou ka fè l de pase, ou ka fè l yon pase. Jan w vle. A se elèv la k ap pase l la. Se pa Tewodòk la. Se elèv la. E sèlman l ap aplike sa ke mwen te eksplike yo nan sal de klas la. L ap pase anba l, tande. Ok, l ap pase l anba l paske premye fil lan nou konsidere li se fil prensipal. Ok. E sa, li pral avèk fil lan. Sa l ye. Pwomosyon sa a se yon pwomosyon ki vrèman nonbrez. Gen plizyè etidyan ladan li. Senkyèm pwomosyon sa a, nou gen fi anndan l osi, menm jan avèk twazyèm pwomosyon an. E katriyèm nan pa gen fi. Avèk sa ki gentan pase. Ok, n ap swiv elèv gwoup A la. Li mete yon pakèt pyès atè a, jisteman pou l ka chache wotè a. Si w vle ou ka desann fil lan, ou ka desann li se konsa. Paske se jisteman ekè a ou bezwen, nou pa gen yon mezi egzakteman nan wotè a. Ou ka desann fil. Figi w pa mare, lemond antye ap swiv ou. Wè, se sa. Ou pral pase bò kot lòt elèv la. Lòt gwoup la. E nou menm, ki dimansyon pyès nou an? 52 pa 52. 52 pa 52. Kòman nou pran mezi an nan mi nan? Wi. Konbyen nou pran? 52. Nou ta sipoze pran 53. Bon, pyès la gen 52, Nou ta sipoze pran 53. N ap pran 53 pa rapò a mi an. N ap pran 53. Nou va pran sa 53. Gade, men sa w fè. Wi, fil la. Blòk anlè a pa bagay. Sa rete al dèyè. Sa rete al bagay, vin bay li mwen, vin bay sa mwen. Avanse blòk la menm. Wi. Gwoup A e gwoup B, kiyès k ap fini avan lòt? Elèv la ap chache ekè li. La, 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 la. La. N ap gade pou nou wè. La nou wè l pa ekè. Lemond antye wè l pa ekè la. Kounye a prezidan kisa w ap fè? M ap retounen blòk sa. Non monchè, e pa blòk sa pou vini. W ap vini la nan pwen sa pou vini. Kote mi a pou vini prezidan? Kite l travay, non, kite l travay. Lè pa w la, lè pa w la w a fè pa w la konsa. Kite l travay. Fè sa w fè a prezidan. Yon ti kras nan sa. Prezidan fè yon ti avanse blòk sa. A kouman w t ap travay prezidan? M t M t ap travay a 51. Ou t ap travay a 51. 52. Nou pran konbyen? 52. Li t ap travay a 51 edmi, kounye a li travay a 50 edmi. Li redui l 1 santimèt. N ap gade kisa Penida ap fè kounye a. Demaraj an ekè. Ok, malgre sa, li mande. Li pa bon toujou. Sa vle di kay la pa ekè. Kisa w ap fè ankò, prezidan? Ap fè yon avanse. Prezidan sanble anvi jwe blòk sa. M ap gade kisa l ap fè, l ap jwe fil lan. Ok, m ap gade prezidan la. E sa prezidan. Ou pran 50 minit prezidan. Kisa w ap fè prezidan? Avanse. Pyès mwen, m ap chèche ekè. Gade pou nou wè, ay prezidan sal la. Yon prezidan rete yon prezidan. Prezidan fòk ou asire w ke fil lan pa fòse. Depi l fòse, ou fè yon vye travay. Sa tou prezidan? Apre sa, li mande m avanse toujou. Sa mande m yon ti avanse toujou. Prezidan pran yon ti bagay ankò nan sa. Menm se swiv m ap swiv. Ou wè la 50 prezidan? Wi. Ok, pa gen pwoblèm. M ap swiv. Menm si match la m ap abitre, se abit lan m ye. Sa lou la prezidan? Bon, m ap fè yon lese prezidan, m ap fè yon rive bò kote lòt gwoup lan, gwoup B a. Gwoup B, sa k ap tonbe la? Silvouplè, yon elèv mwen mande. Yon elèv. E la m wè l. Tout lòt moun yo fè yon ti bak, silvouplè. Sa m wè l byen dòmi. Tout lòt moun yo fè yon ti bak. Fè yon leve, fè yon leve, sèvitè. Fè yon leve, frè. Kite elèv la travay. Lè nimewo pa w lan rive, w a pase. Vin nan pratik wi mwen menm. Vin nan pratik wi. Lè yo t ap fè bagay sa, prezidan di, fè pou m konnen pou prezidan ta di. Pa pouse, pa pouse fil la. Li prè, prezidan. Fil la. Ou fini prezidan? Ban m aprann prezidan. Ou pouse fil la. Lè w rele Loulou ki California, fò w di Loulou men sa w ap fè. Fini prezidan. Ekè, nòmalman. Prezidan di m li jwenn ekè, m ap gade m wè. Fil mwen, mwen pa molesta. M ap gade m wè. M ap gade m wè. Wè sa m t ap di w lan prezidan. M di w bat pou fil lan pa fòse. Kraze pa w lan, bay yon lòt elèv. Kraze bay yon lòt elèv. E ki dimansyon pyès sa a? Ki pyès plizyè koulè sa a? Gade longè an, gade lajè an mwen. 22 edmi, sa? 22 edmi. E longè an? 22 edmi pa 45, se sa? Elèv ki pral travay la, l ap chache ke avèk pyès sa mwen. 22 edmi pa 45 lan. Ok? Pyès ou a te gen 52, ou pran ni 52 edmi, pa vre? 53. Sa bon. Bon, 52 edmi, 53, l ap pase, pa gen pwoblèm. Ay, pyès ou a gen 52. Demi, e, 1 santimèt, demi santimèt, pa gen pwoblèm. Ou fini? Bon, la bay kè. Wè, premyèman, fil lan flo. M pa t montre nou mare fil konsa. Dezyèmman, fil lan pa ekè. M ap montre w yon bagay. Ou wè la, si w kontinye konsa la, m ba w al pran yon lòt pyès e pot prete. M pral montre w sa m ap montre w la byen. Fè rapid. Al pran yon pyès e 45 pote mwen. M pral montre nou, e ni nou menm ki ap swiv mwen de prè, ni nou menm k ap swiv mwen an liy, ti fay sa a, ki valè fay li pral bay lòt bò. N ap pran pyès sa, n ap alinye l ansanm a nivèl lan mwen. Alinye l a nivèl lan mwen. Elèv lòt bò a k ap ka fè l. Mon ami, mete pyès lan konsa, kòmsi w t ap poze pyès lan. Leve pyès lan, leve pyès lan nèt. Mete l. Retire chèz lan. Kenbe l lòt bò, kenbe l lòt bò. Kole l a nivèl lan. Kole l a nivèl lan. Pa pouse nivèl lan. Kole l anlè, kole l anlè. Desann men lòt bò a. Èske nou wè? M swete ke nou wè, nou wè sa m t ap di nou an. Nou wè valè fay li ban nou lòt bò an. Avanse, avanse nan nivèl lan. E pa nivèl nan kontwole non fanmi. Ou avanse l pou wè ki valè k anba fil la menm. E nou wè li? Ok. Sètadi lè w ap mete yon pyès ekè, fò w reyalize jan l ye a la, fò l ka la a konsa tou. Pou l pa fòse. Ok. Depi w wè l antre yon ti kal, dezyèm liy nan, twazyèm liy nan la, travay la dekwa dò nan men. Ok. Se lòt bò a, ou pral avanse. Ok. Ekri non w kote w vle. Depi m wè non w sèlman. Depi m wè non w, kote fèy lan di m se pou entèl entèl li ye, pa gen pwoblèm. Men lè w prezante fèy ou byen, m konn mete. Ah, kaye. Sa manke wotè, mèt la. Sa manke wotè. Gen nenpòt 26 elèv, m pral lakay mwen a 26 kaye. Mèt, sa manke wotè. A men manke wotè, ba l wotè. Chache ekè a mwen la. Osi senp ke sa. Elèv la chache wotè pou nou wè si l jwenn ekè. Ou gen wotè kounye a? A men si l twò wo sa w fè? Sa tout nèt. M ekri pi byen, m ekri pi kole. Non, nou sa ekri, wi, nou Mwen ekri kole. Menm jou. Pou te ka fè diskisyon, Bon, sou nèg k ap pale nan bò sa. La n ap travay avèk yon pyès rektangilè ki gen fòm rektang. Ok? 23 pa 45. E gade elèv la. Elèv la, ou pa t ka konprann, gade elèv sa l ap fè a. Ou wè sa l fè kounya la? Ou bon? Gade elèv la la. Yo di m sa e ke m pral gade l. Ou di lekèl pa ekèl? La, l gon ti bagay tou piti. An men l gon ti bagay tou piti, men la li menm li fòse. Ou wè li? A di ti bagay tou piti sa a, se li menm ki pral fè yon pakèt lòt bò a. Sa di sa w ka menm di li pa menm demi milimèt lan, lè li vin lòt bò l ka nenpòt 1 santimèt. Ok, li ka nenpòt 10 milimèt. La l pa t menm 1 milimèt li pa t ye. Sa vle di, nan domèn kare la, fanmi pa gen ti bagay piti frè. Tout sa w wè a se gwo li ye. Ok. Ou wè sa w t ap di keke a? Ou wè l la? Ou sa w t ap di miyeke? Ou wè li kounya? Ou wè li? Ou wè li? Ou wè l la, li gentan gen nenpòt 2 milimèt. Lè w rive lòt bò menm, nan fil lan, 2 milimèt la pral nenpòt prèske 1 santimèt edmi.